Men nou, men nou, men nou, men nou, men nou, men nou, kote nou, men nou. Jodi a m vin diskite de 10 rezon ki fè dyaspora echwe lè yo retounen an Ayiti. 10 rezon ki fè yo echwe. Paske nou wè gen anpil Ayisyen, menm lòske Ayiti pa bon, ki ta renmen tounen lakay. Paske lavi a pa fasil pou yo kote yo ye a. Si lakay te bon, gen anpil ki pa t ap kite peyi a. Men lè yo retounen avèk ti ekonomi ke yo arive fè, avèk tout volonte ke yo genyen pou y al retounen lakay yo, viv lakay yo, dèfwa fè biznis, dèfwa pou y al pase vye jou yo, malerezman yo echwe. Jodi a nou pral gade 10 rezon ki fè ke yo echwe lè yo deside retounen lakay. Rezon nimewo 1, fè moun konfyans. Ha! Se youn nan pwoblèm ke nou genyen lè nou retounen an Ayiti, lè dyaspora yo retounen an Ayiti. Yo fè Ti Jan, Ti Jak, Pyè, Jozèf ke yo te konnen an konfyans. Yo panse ke Ayiti yo te kite di li a 10, 20, 30 an, 40 an, se menm Ayiti an genyen. Ti fanmi, ti zanmi, vwazen ke yo te kite di a dèzane an, se menm moun sa yo, tanperaman yo pa chanje, yo rete menm jan. Yo pa rann yo kont ke tan evolye, ke menm jan yo evolye a, tan evolye tou. Ti Jan, Ti Jak yo te konnen y a dèzane a, li chanje. Li vin gen dwa yon bon moun, yon moun gade ou ka fè konfyans. De menm tou, li ka vin tounen yon aslè, yon moun k ap eseye, kon di moun yo dechèpiye w, yon moun k ap eseye pase sou ou, yon moun k ap pran pòz entèlijan l sou ou. So, dèfwa, nou bliye aspè sa a, nou gade menm imaj nou te genyen di li y a dèzane, y a 20, 30, 40 an, epi nou di se menm moun nan ki devan nou. E lè sa, nou pran anpil kou. E dèfwa tou, nou sezi paske nou di, o, se pa moun sa ke m te konnen an, sa k pase, se pa moun yo chanje. Wi, moun yo chanje paske menm jan ou menm ou chanje a, moun ki an Ayiti a chanje tou. So, si w pran desizyon retounen lakay, chèche konnen reyalite lakay jan lakay ye a. Rezon nimewo 2, manke pran men w. Rete sou men w, kontwole w, konn kòman w ap fonksyone lan peyi a. Pa fè, pa lage kò a. Pa egzanp, lè w ap kondwi lan lari a, ou konnen lè w ap viv lan lòt peyi, tankou Etazini, Kanada, e Lafrans elatriye, depi w tande sirèn lapolis oubyen sirèn ponpye, sirèn anbilans, ou rale, ou kon di moun yo, ou rale machin ou, mete kò w de kote, bay yo pase. An Ayiti, anpil dèfwa lè nou ap kondwi nou, ou tande, lè dyaspora tande bri sa yo, oubyen son sa yo, yo fè menm jès la, son reflèks ke w gen, ou fè menm jès la, ou rale kò w, mete de kote, ba yo pase. Anben, lè w fè sa, dèfwa, ou jwenn lòt chofè menm ki tonbe joure w, kòmkwa dirèj, ou moun k ap, anbilans ou tande a, bri ou tande a, se moun ki pral nan plezi yo, se pa anyen. Men mezanmi, kòman pou w fè konnen se pa anyen lòske w tande yon anbilans? Li gen dwa se yon moun, se yon aksidan ki gen devan. Men dèfwa, etandone ke gen moun ki pran menm anbilans lan pou l al regle biznis prive l, menm lòske anbilans lan se pa dèyè yon malad li prale oubyen dèyè yon aksidan oubyen yon bagay konsa l prale, se lakay li l ap tounen avèk machin nan, se machin nan l ap mennen lan kote l te pran machin nan. Moun nan toujou mete sirèn nan, moun nan yo pa respekte nòm yo, nòmalman ou pa sipoze, si se pa yon ka ke w pral ou prale sou plas, oubyen si se pa yon moun malad oubyen yon bagay, yon moun ki gen bezwen ijan ki nan machin nan, ou pa sipoze mete sirèn nan depi ou fin fè sa w ap fè a, ou sipoze respekte tout nòm sikilasyon yo, men an Ayiti sa pa fèt. E anpil dyaspora lè yo antre an Ayiti, yo jwenn lòt moun ki rantre sou machin yo, kraze machin yo, paske kon yo tande sirèn nan, reflèks lan di yo rale kò yo met de kote, epi tout lòt moun ap eseye rantre sou yo. Nou echwe. Sa se youn nan egzanp ki fè ke nou echwe. Gen anpil lòt ankò, men nou p ap ka ale sou tout. Lòt twazyèm rezon ki fè ke moun yo echwe, se panse yo panse ke sa yo wè laba ou kapab aplike l an Ayiti. Eseye aplike sa yo wè laba an Ayiti. Sa se youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen. Paske ou gen dwa wè yon bagay li mache lan peyi kote w ye a, kote w t ap viv lan. Men anviwònman Ayiti an Li pa menm, moun yo pa menm, estrikti lan pa menm, sosyete an pa menm. So li gen dwa pa ka mache an Ayiti. Pa egzanp, yon moun ki deside di li pral fè yon bagay lakay li, epi kòm nan resepsyon kisa l fè, l ap ofri moun yo kafe ak te. Ou al fè sa an Ayiti, tout moun ap, y ap kwipe w, y ap mache, y ap di, oh, oh, sa k pase la, sa k pase madanm sa la? Li fou, e pa e kafe avèk, e pa e kafe l ap vin ofri moun oubyen te. Alòske nan lòt peyi, se yon bagay ki nòmal, ke se sa w, ke w ofri moun nan sa. Men, an Ayiti, nou konnen nou renmen bon ti diri ak sòs pwa nou, bon griyo ak bannann nou, bon ti zèl poul nou, bon ti kwis poul nou, se sa ke nou renmen. So, lè moun nan vini l ofri w kafe, konprann, pou yon Ayisyen k ap viv an Ayiti, li twouve ke moun nan, li pa nan plas li. Twazyèm, nou di twazyèm, katriyèm pwen ki fè ke dyaspora echwe an Ayiti, se pa konprann zafè pri. Sa se youn nan pi gwo bagay depi yon etranje tankou Ayisyen ki viv lontan aleksteryè genyen an Ayiti. Pri. Lè w ale, w al achte yon bagay, menm si bagay la vo 50 goud, moun nan p ap janm mande w 60 goud ou 70 goud pou li. L ap mande w, pa egzanp, 250 goud. Men, etan done ke ou pa konn pri, ou pa ka konnen si lè moun nan mande w 250 goud lan, se 50 goud bagay la vo. Paske lan peyi tankou Etazini, Kanada, si y ap vann yon kay, pa egzanp, pou 200 000 dola, yo p ap mande w 500 000 dola pou kay la k ap vann 200 000 dola. Yo ka mande w 210 000, maksimòm 215 000. Bon, m ta egzajere, m ta di 225 000. Men yo p ap janm mande w 400 000, 500 000 pou yon kay yo konnen k ap vann 200 000. Alòske an Ayiti, moun nan p ap gen pwoblèm pou l fè sa. Menm si l konnen ke se te 100 000 l ap vann li, li p ap etoneman, ou pa etone ke moun nan mande w 1 milyon pou li. Fòk ou menm ou konn negosye, ou konn ti rale mennen vini pou konnen pri reyèl sa w ap achte a. Sa se youn nan gwo pwoblèm lè moun nan viv aletranje lontan, oubyen lè se yon etranje ki rantre an Ayiti, yo gen pwoblèm pou yo achte. Se sa k fè gen anpil moun ki prefere al achte nan yon makèt, kote pri yo deja afiche, tanke al achte nan men moun de kote, paske ou pa konnen pri reyèl yo, paske pri machandiz lan vann selon figi w. Si w gen, si w sanble yon moun ki m pa konnen, ki afè bon, ou gon pri. Si w sanble ak yon malere, ou gon pri. Sa, se yon pwoblèm li ye an Ayiti, e dyaspora echwe anpil nan sa. Lòt pwoblèm ki fè dyaspora echwe an Ayiti, se panse Ayiti se yon peyi ki pòv. Lè yo panse Ayiti se yon peyi ki pòv, yo echwe paske lè konsa, ban m pran yon egzanp, yon moun ki te rantre an Ayiti avèk yon ti machin an pansan ke Ayiti se yon peyi pòv, l achte yon ti machin Bogota, epi l rantre an Ayiti pou l pa atire atansyon sou li, epi li di ke etan done Ayiti se yon peyi pòv, se avèk sa m prale pou m pa atire atansyon sou mwen. Epi lè l rive an Ayiti pou l gade pou l wè, kote l te mete pitit li lekòl la, se li menm ki gen machin ki pi lèd, ki pi pòv, pi malere a. E lè l di, o, o, kote m ye la a? Se pa yo di m ke tranblemanndetè kraze peyi a, moun anba tant y ap viv. E pa se yon seri de gwo mak machin k ap mawoule nan tout peyi a. Epi mwen menm, men mwen menm, etan done ke yo fè m konprann ke peyi a pa bon, mwen menm, m al achte yon ti Bogota, men m sanble avèk yon kokorat. Konprann sa m vle di w la? So, dèfwa, pa le fè ke yo di Ayiti se yon peyi pòv, nou bliye reyalite lakay la. Lavi an Ayiti, ou pa ta, ou a sezi li jan l koute chè. Konprann sa m vle di w la? Lè pa egzanp ou antre lon makèt, pri ou wè y ap mande pou yon seri de pwodui lon makèt, men ou mete de men sou tèt paske ou konnen aletranje, pwodui sa yo pa vann nan pri sa yo. Men an Ayiti, pwodui sa yo ke w konn jwenn nan sou etalaj nan nenpòt makèt la, yo koute trè trè chè. So, si w rantre an Ayiti avèk yon ti kal kòb, an pansan ke Ayiti se yon peyi pòv, monchè, m pa kache di w, w ap gade pou w wè, an kèlke mwa, ti sa w te pote a tout fini, paske kou lavi an Ayiti, ou a sezi jan li chè. So, fèt atansyon a sa, eseye analize mache a, fè yon ti vwayaj anvan w ale. Anvan w debake di m pral abite konplètman, menm lòske Ayiti se peyi w. Fè yon ti vwayaj anvan. Al fè yon ti, kòman di moun, rekonesans dè lye. Al gade kòman sosyete a fonksyone. Al gade kòman kote ou ou planifye pou al viv la ap fonksyone, kisa k ap, ki ap, w ap bezwen pou kapab viv nòmalman. Paske sa se yon pwoblèm li ye e nou echwe anpil ladan l. Lòt pwoblèm ke nou genyen, ke dyaspora genyen lè li rantre ann Ayiti, se konprann ke tout moun renmen dyaspora. Oh, yo ka renmen w nan le sans ke yo bezwen pran kòb, pran ti kòb sou ou, yon ti dola sou ou, paske yo konnen w gen greenback lan pòch ou. Men se pa tout moun reyèlman k renmen w. Gen anpil moun ki bezwen pase sou ou. Gen anpil moun ki di konsa ke, ah, afè l bon, kon di moun yo, si m pran yon 100 dola sou li, se pa yon big deal. Ou plen moun k ap eseye wè si l te ka rale w vin jwenn li anba. L p ap rale w monte non, l ap rale w desann. Ke l fi tou, ke l gason ki bezwen yon patnè, fò w trè pridan. Paske moun nan dèfwa se yon woulib li bezwen lanmou. Se pa renmen l renmen w pou l fè yon vi avè w, se jis li renmen opòtinite ke w kapab ofri l la. So fòk nou trè pridan lan sa paske anpil dyaspora pran kou nan bagay sa, dan le sans ke yo, moun yo ba, kòmsi pretann ke yo renmen l, epi yo menm yo kwè ke moun nan renmen yo vre, epoutan moun nan se te yon woulib li t ap pran lanmou. Moun nan se opòtinite ke w ofri w la, ou ofri l la ke l renmen. Se pa ou menm antan ke pèsòn ke moun nan te renmen. So, dyaspora yo pran kou anpil, anpil, anpil nan sa. So, m pa konnen si gon yon konsèy ke w kapab di moun nan pa tonbe damou, pa egzanp. Sa se yon sijè delika, men fòk ou trè pridan pou konnen a kiyès ou pral mete w an relasyon, paske ou pran kou, se pa tout moun ki di yo renmen w, ki renmen w vre, sitou lè w se yon dyaspora, paske moun nan li wè opòtinite ke l kapab eksplwate nan ou menm. Setyèm bagay ki fè ke dyaspora echwe lè yo antre an Ayiti, se kwè ke gen yon sistèm ki jis ki egziste an Ayiti. Dan le sans ke, si pa egzanp ou antre ak, yon dyaspora antre ak yon kontenè an Ayiti, si l pote menm pwodui an avèk yon lòt moun, tout de moun sa peye menm frè, menm taks, menm tout bagay. E poutan sa pa yon reyalite an Ayiti. An Ayiti, se kiyès ou konnen, ak kiyès w ap soti, ki fanmi ke w genyen, eksetera, ki koneksyon w. Se koneksyon ki detèmine depans e frè ke w pral peye a. Se koneksyon ki detèmine taks ou. Malerezman, sa se yon gwo, gwo tèt chaje li ye pou tout moun ki kite Ayiti anpil tan pou yo konprann, dan le sans ke sèvis lan li bay selon kontak ou, selon moun ke w konnen, selon piwèt ke w kapab fè nan sistèm etatik Ayiti an. Sa se youn nan gwo pwoblèm ki genyen. Ke w ale ladwann, ke w ale lan DGI, se menm kout baton an. Paske menm raple m te gen yon moun ki t al fè yon papye lan DGI nan Petyonvil lan, moun nan ale avèk tout dokiman ki nesesè lan, e moun nan ale ak lajan pou l peye frè ke l bezwen pou papye sa. Anben, ki sa k pase? Moun sa t ale depi devanjou. Lè m di devanjou, depi lè biwo a ouvè. Li pran liy tankou tout lòt moun. Epi, yo sèvi tout moun, moun vini, moun ale, moun vini, moun ale, epi yo mete l chita la. Epi lè l mande sa k pase, poukisa l la, tout moun ale, tout moun vini, tout moun ale, tout moun vini. Epi moun ki te resevwa l la, moun nan di si l pa konn kisa pou l fè, pou l jwenn papye a. Ha, m pa kache di w, si moun sa pa t fè yon ti detale anndan an, kòmanse mande èske se anba pòt pou l bay, se anba tab pou l bay mesye a yon lajan, oubyen èske se kouche pou l kouche avèk mesye a, pou mesye a ba l papye a. Fòk li konnen kisa k fè ke l pa ka jwenn papye a, pou mesye a kanpe l di l san okenn jènman, kon di moun yo di, pou l di l ke si moun nan pa konn kisa pou l fè pou l jwenn papye a, si se pa ayisyen ke l ye. So sa pran anpil deblozay ke moun nan fè anndan an, ke finalman nan 10 minit yo rele l anndan biwo epi tout papye te gentan prè. Men jan de sitiyasyon, malerezman, lè ou rantre an Ayiti, ou fè fas. Pa gon sistèm ki jis, ki ekitab pou tout moun. Se tout koukouj klere pou je w, fè koneksyon pou jwenn sèvis, se konsa sa ye. Lòt bagay ki fè, uityèm pwoblèm ki fè, rezon ki fè dyaspora echwe, se kwè yo kwè lan tèt yo. Dans le sens que moun nan gen dwa gen yon gwo diplòm à l'étranger, epi l di, bon, moi j'ai toutes les connaissances nécessaires, requis pour le blabla. Epi, kounye a menm, li rantre, li konnen ke li pral adapte konesans li an, jan l te pran l lan, konsa ann Ayiti. Non, papa. Konesans ou genyen yo te ba ou lè w te Ozetazini, pa egzanp, konesans sa te adaptab pou anviwònman ameriken an. Li pa adaptab pou anviwònman Ayiti a. Se yon lòt anviwònman totalman diferan. Fòk ou adapte l, ajiste l a konesans peyi a, jan peyi a fonksyone a. Si tout bagay ke w te wè laba oubyen konesans laba te aplikab ann Ayiti, Bill Clinton avèk Hillary pa ta pran kou yo pran ann Ayiti an. Yo echwe, imagine-toi que Bill Clinton avèk Hillary Clinton, yo dirije Etazini ki gen plis ke 300 milyon, 30 milyon abitan, dè milye, milyon de kilomèt kare, epi l al echwe ann Ayiti ki gen 27 mil kilomèt kare, epi apeprè 12 milyon dabitan. So se pou montre w ke konesans ou genyen de lòt peyi tankou Etazini, li pa aplikab ann Ayiti. So fòk ou ajiste l, fòk ou al pran, kon di moun yo, yon lòt ti estaj ann Ayiti pou kapab rantre lan moul lan e vin mete l, kon di moun yo, vin fè l tounen yon konesans ki aplikab a Ayiti. Fòk ou mete l sou mezi Ayiti, li p ap aplikab konesans ke w te genyen laba, jan w te pran l laba pou w al enplante l konsa ann Ayiti, w ap echwe ti papa. Pa fè l konsa. Nevyèm rezon ki fè dyaspora rantre ann Ayiti yo echwe, se jan yo bay lajan. Pa egzanp, lè w rantre ann Ayiti, ou konnen depi w rantre, w ap jwenn ti fanmi, ti zanmi, ti vwazen, ti sesi ki vin wè w. So, lè konsa, lè moun nan vin wè w, ou konnen fò w fè yon jès. Si w pa konnen pou w fè yon jès, ou pa menm rantre ann Ayiti, paske, kon di moun yo, ou pa nan peyi kote ou te dwe, ou te anvi ale. So, fò w fè yon ti jès. Men konsèy m ap ba ou, si w te ale, ou te di konsa m ap bay Ti Jan 50 dola, pa ba l tout 50 dola yon sèl kou. Paske w a sezi ke Ti Jan charye l retounen ankò. So, si w te gen 50 dola pou bay Ti Jan, ba l 10 lè w fè, divize l an 5, oubyen divize l an 3. Ba l 10, 15, 20 lè w fenk rive an, epi kenbe rès la pou mitan an, epi kenbe rès la si w prale. Paske pitit mwen, Ti Jan sa, l ap tounen, ou ba l 50 lan, l ap di, o, bagay yo bon kay entèl, ha, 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 m ap tounen ankò. Epi se gade w ap gade w ap wè Ti Jan vin salye w chak jou. E chak jou l vin salye w la, li vini avèk espwa ke fò w ba l ankò. E sa ke moun nan pa konprann nan, lajan pa fèt fasil. Si Ayisyen k ap viv ann Ayiti te konnen jan dyaspora travay di pou yo fè lajan, lè yo wè yon dyaspora voye yon 50 dola, yon 20 dola ba yo, se pye e jenou tè yo ta mete pou yo ta priye pou dyaspora. Men malerezman, yo panse ke lavi a fasil pou dyaspora. So, dèfwa, nou prèske bagay ki blese m konsa, lè w tande yon dyaspora voye yon 20 oubyen yon 30 oubyen yon 50, whatever sa yo voye bay moun nan, epi moun nan di, ah, 50 dola wi entèl voye pou mwen an. Sa m pral fè avèk 50 dola? Lè konsa w rete w souke tèt ou, w di, èske moun sa konnen konbyen èdtan pou moun sa travay pou l fè 50 dola a? Konbyen mizè moun sa pase pou l fè 50 dola a? So, m ap di nou, si nou rantre ann Ayiti, nou gon ti kòb lan men nou, pa konn rive nou lonje l bay, kon di moun yo, n ap bay, n ap bay, n ap bay, n ap bay. Se gade n ap gade yon lè n ap mache yon men devan, yon men dèyè. Epi nou pa gen anyen k rete paske moun nan li pa janm satisfè. Kèlkeswa kantite w ba yo a, yo p ap janm satisfè paske yo konnen ke lavi a te fasil pou w kote w ye a, sa w genyen pou bay, fò bay, fò bay, fò bay. Yo pa, e jou ke w di non an, w a etone w ke menm moun nan vin ènmi w, oke? So, 10 rezon sa yo ke m sot bay la, m ap repete yo, se fè moun konfyans, manke pran men w, konprann, lage kò w, ou konprann, ou gen telefòn nan, lè w lage telefòn nan de kote, kote ke ou panse ke yo p ap vòlè l, gade w ap gade telefòn nan disparèt. Twazyèm rezon an se eseye pran sa k laba vin al enplante l ann Ayiti. Katriyèm rezon, pa konprann zafè pri, paske se yon pwoblèm li ye afè pri an. Senkyèm rezon an se panse Ayiti se yon peyi pòv epi w ap debake nenpòt kòman. Sizyèm rezon an se panse tout moun renmen dyaspora, ou pa ka fè defini, ou pa ka detèmine kiyès ki renmen w, kiyès k ap eseye eksplwate w lan. Setyèm nan, se kwè ke sistèm nan se yon sistèm ki jis pou tout moun. Li ekitab pou tout moun. Tout moun gen menm lwa ki aplikab a yo menm. Se pa vre. Uityèm rezon an, se kwè nan tèt ou twòp. Pa egzanp, konesans ou te genyen an, ou ka vin aplike l ann Ayiti. Non, sa pa mache. Nevyèm rezon an, se jan w pataje lajan ke lè w rive ann Ayiti, paske tank w ap bay, se tank y ap pran. E dizyèm rezon an ke mwen potko bay, se kwè ke dwa a pwopriyete prive respekte. Bagay sa pa respekte ann Ayiti. Sa se dizyèm pwen an. Dwa a pwopriyete prive pa egziste ann Ayiti. M pa konnen si yon lè l a bon, oubyen si kounye a l bon, men ou a sezi ke w gen ti tèren w ke w achte. Gon gang, yon gwoup, bay lè w di gang, se pa yon grenn moun, se yon tout yon klèb. Pa egzanp, ou kòmanse pran, ou pase pran apantè, avoka, jij de pè, e notè, tout fon gang pou yo eksplwate moun k ap achte tè ann Ayiti. Ou poko fin achte ti tè a, epi w tande yo di w tè a te gen 10 mèt, oubyen papye tè a pa t bon, oubyen menm lòske w gen papye tè a ki bon, yo fè yon lòt fo papye, oubyen menm lòs, gen moun menm ki menm pèdi tè yo avèk tout sòl kay la, gen moun ki pèdi kay, e tè avèk tout kay ladan l, e gen menm moun ki gen kay ki fin fèt, yo met yon moun abite l pou li, menm moun sa deklare tè kay la se pou li apre yon sèten tan. Se ki siyifi, Dwa a pwopriyete prive, sa a s on bagay m pa konnen kòman moun k ap dirije nou yo on lè ap fè, men fòk s on bagay yo chita sou li, paske li pa fè okenn sans. Mwen konnen yon moun ki te gen pwoblèm yon tèren, li peye yon avoka pou avoka a fè demach pou li. Avoka ni pran ti frè ke l te mande a, ni papye tè a, l pa janm remèt li. L ale kote yon jij, jij lan montre l zam li lan valiz li epi l mete moun nan chita avèk zam nan epi l vire do l ale l pou jistan moun nan ale l pa janm tounen epi tan l lage moun nan chita sou yon tab avèk yon valiz, yon zam lan, li montre moun nan valiz avèk zam lan ladan l. Se yon sòt de, m te ka di, se yon sòt de presyon ke l ap bay moun nan pou l di moun nan, kon di moun yo, la pa la w kouri. Paske m pa wè rezon pou yon jij montre yon endividi, men l gon valiz ki gen yon zam ladan l, epi l di, menm kite l la m ap vini, epi l ale l pa janm tounen jiskaske moun nan ale. Notè w al kote yo toujou woule w de bò, tanto yo di w DGI te gen pwoblèm, tanto yo di w sesi te gen pwoblèm, tanto yo di w sela te gen pwoblèm. Sa vle di dwa pwopriyete pa egziste ann Ayiti. So yon dyaspora ki deside achte yon tèren ann Ayiti fè anpil atansyon. Anpil, anpil atansyon. Ke l tèren, ke l kay, paske menm moun, fanmi, zanmi, avoka ke w pran ki pou al fè demach yo pou ou a, se menm moun sa ankò ki gen dwa fè w pèdi lajan w lan ankò. Fèt atansyon, fèt atansyon, paske dyaspora yo echwe nan domèn sa yo, e se 10 rezon sa yo ki fè dyaspora echwe. Alò, mes amours, faites attention, nou travay di, nou konnen nou travay di pou nou fè ti kòb nou, nou pa ka al fè kado l konsa. So, faites attention. Pa bliye pataje videyo. I love you all. Bisous, bisous. Mwah. One love. Bye.